Bonjou tout moun, kijan nou ye? E m swete nou te pase yon bòn semèn. Mèsi paske nou pataje, nou share, nou like. Li ankò, Mimi pa la non. Mimi la, men li pa kapab fè videyo ansanm avèk mwen. Ok? Li gen yon ti alèji k ap fatige l. Ok. Jodi a nou pral pale de vomisman, nou pral pale de moun ki gen fwa chaje yo, ki gen kè plen toutan, moun nan wè moun nan ap krache, moun nan anvi vomi, kè l plen, li gen fwa l ki chaje, pafwa lè konsa moun nan manje twòp lwil, li manje twòp bagay ki gra, li vin fè fwa l chaje, epi li gen yon kè plen toutan. Nou vin pale de sa. Vomisman an li menm, se pa lè w manje yon bagay ou santi vant ou balonnen, w al vomi li, se pa sa ki vomisman an. Vomisman an, se kankou tout maladi. Se kòmsi moun ou gen yon lafyèv, ou gen yon vant fè mal, ou gen yon tout bagay, se sa k vomisman. Ou gen dwa rete konsa w ap pede vomi san rete, ou pa menm konn koz vomisman an paske w ap vomi. Ou fè jodi w ap vomi, demen w ap vomi, apre demen w ap vomi. Ou gen konbyen jou se vomi, ou pa ansent w ap pede vomi. Sa ki bon pou sa, se fèy sa. M pa konn si nou konnen li. Nou wè l tou long, piga nou di se vetivè non, se pa vetivè li ye. Fèy sa rele jonpanyòl. Epi l gen yon lòt non ankò, gen moun ki rele l milatrès paske li long, ou pa wè l tankou tren cheve. Sa vle di yo fè remèd avè l pou cheve. Ou wè, si m te gen tan, m te gen dwa fè pomad avèk li mwen vann nou. Gen lòt bagay m mete ladan l depi w fè l avèk li, li fè cheve moun nan pouse rapid. Li bon pou lòt bagay tou. Men pou vomisman an, ou prale nan yon pye ou wè ki gen jonpanyòl la, ou wè pye jonpanyòl la menm w al ladan l. Epi w pran li, epi ou rale pye a konsa anvan w rache li. Ou fè konsa, ou mare l. Ou fè yon ne ladan li, epi kounye a la menm ou rache l. Lè w rive ou pran li, ou vlope li, epi ou mete l nan yon kastwòl, ou mete l bouyi. Epi pou bay moun nan yon tas ajen. Nou tande, bay moun nan yon tas ajen. E si n ta wè vomisman ap pèsiste, lè w fin ba l tas la, ou kapab fè rafrechi avèk li ba li. Se pou l koupe vomisman. Li bon pou dyare tou. Ou ka bay moun nan ni pou dyare, ni pou vomisman. Fèy sa a w ap gade la, wè. Li trè difisil wi pou moun jwenn li. Bon, moun, gen moun ki konnen l, wè. Gen moun ki konnen l sou non milatrès paske l sanble yon très cheve. Lè m te timoun, m konn annik al nan pye yo, m ale m trense yo, m fè konbyen très ladan. Konbyen très cheve ladan. Ou wè l kankou yon très cheve, se sa k fè ou ka fè pomad avèk li pou moun ki bezwen cheve yo pouse. Men m pa vin pale de cheve an jodi an, m vin pale de vomisman, m di nou li bon pou vomisman. Ou wè li? Ou bouyi li, ou bwè yon tas chak maten. E pou fwa chaje a li menm, kisa n ap pran pou li ki bon? Men ni, aticho. Gon aticho yo vann isit ki kankou yon ti tèt chou, li tou piti, li bagay, m wè yo mete yo bò kote legim yo, m tande yo rele yo aticho. Se pa li menm. Se sa a, se aticho sa a. Se yon bagay ki vrèman amè. Ou wè, ou konn al kay doktè, yo preskri w antibil pou moun ki gen bagay lestomak, bagay sa yo, oubyen moun nan gen bil. Pafwa ou wè moun nan ap vomi, se bil li genyen. Se pou bil, li bon pou bil, li bon pou moun ki gen fwa chaje. Kounye la menm nan, ou wè, li amè anpil. Lè w ap pran li, se yon fèy. Ou wè, ou bouyi sa a konsa li sifi. Paske tèlman l amè. Si w vle ou kapab pran, ou ka pran 2 tou. Ou wè kòman li fèt, li fèt ti branch, ti branch. Branch lan long, aticho sa, men ni pou n pa konfonn li avèk aticho yo vann isit yo nan kote yo met legim yo. Ou wè kijan l ye? Men ni, ou rache fèy, ou gen dwa pran 2 ti fèy konsa. Pou fwa chaje a. Epi w ap pran 5 fèy ati a yo, 3 dan lay. Nou tande byen? W ap mete aticho a, w ap mete 5 fèy ati a yo, w ap mete 3 dan lay. Sa se moun pou moun ki gen fwa chaje a. Chak maten w ap pran li ajen. M toujou di nou sa, gon seri de medikaman lè w ap pran yo se ajen pou w pran yo. Lè lestomak ou chaje, li pa fè w vomi pafwa. Li fè w anvi vomi, li fè w gon kè plen, ou pa santi w byen, ou pa nenpòt sa w manje a, ou santi, ou pa santi w byen. Sa vle di se bil ou genyen avèk fwa a ki ramase twòp dechè. Kounye a sa w ap fè, w ap pran aticho a, epi w ap pran 5 fèy atiya yo, epi w ap pran 3 dan lay. W ap bouyi l, w ap fè te pou bwè. W ap pran l ajen avan w manje. Nou tande byen sa m di nou, atiya yo a, 5 fèy atiya yo a, aticho a, avèk lay la, se pou moun ki gen kè plen, moun ki gen fwa chaje, k ap krache toutan. Ou gen dwa wè moun nan detanzantan li rete l krache. Li krache, li krache, li krache, l ap krache, moun nan pa ansent. Ou wè l ap pede krache, epi l anvi vomi. Sa vle di se estoma a ki chaje, ki gen yon pwoblèm ladan l. W ap netwaye l avèk aticho a, 3 dan lay, 5 fèy atiya yo. Nou tande byen sa m di nou, paske mwen la, mwen menm avèk Mimine, nou la pou nou sèvi ou, pou nou pote bon ti kichòy pou nou, bon ti remèd pou nou. Menm si w wè Mimine pa devan ekran, li la, l ap koute sa m ap di a, paske gen yon ti alèji la, yon ti jan ap fatige li. Nou tande byen sa m di nou, jodi a m p ap fè videyo a twò long, paske se sèl mwen menm ki la. Mwen te vin esplike nou sa, m te vin pale nou de vomisman an avèk fwa chaje a. Mwen esplike nou byen, m di nou se pa lè nou manje yon bagay nou gonfle, nou wè n al vomi sa n te manje a pou nou konnen, pou n al bwè jan panyòl la. Oubyen si nou ansent, n ap vomi pou n bwè jan panyòl. Non. Se si w ap pede vomi, vomi, vomi pandan konbyen jou, epi san w pa ansent, ou pa gen, ou pa konn koz vomisman, w ap pran sa pou l koupe vomisman. Nou tande byen. Epi nou konnen, m ap toujou kite nou avèk yon ti pwovèb. M ap kite nou ak yon pwovèb pou m di nou, granmesi pye sitwon se kout gòl. Granmesi pye sitwon se kout gòl. M panse nou konprann sa sa vle di, granmesi pye sitwon se kout gòl. Se kòmsi la, ou wè pye sitwon an la, l ap sèvi w, lè w bezwen sitwon an, se li pou w al pran, olye pou ta kenbe men w pou w pran lamen w, ou pran gòl ou tonbe bat sitwon an pou lage l atè. Sa vle di se sa w ba l kòm granmesi. Sa vle di m ta ka di w ou se yon moun ki engra. An un mot, ou se yon moun ki engra. Granmesi pye sitwon an se kout gòl. Ou fèmen zye w w ap dòmi, Mimi? Ok. Granmesi pye sitwon se kout gòl. Ou konn tande sa deja, pa vre? Premye fwa m tande l. Premye fwa w tande sa? Yeah. Oh. Ki jan l rele? Granmesi pye sitwon se kout gòl. Kòm ou pa konn al nan pwovens pou w wè moun yo lè y ap keyi sitwon se ak yon gòl. Ok. Paske sitwon an gen anpil pikan, ou pa ka met men w ladan l pou al pran l pou l pike w, ou oblije ap bat li konsa avèk gòl la oubyen ou pran yon gòl ki gen kwòk w ap rache l pou w pran l. Sa vle di sitwon an li menm li pa kontan paske l wè se byen l ap fè w, ou menm se bat ou vin bat li, w ap grennen tout fèy li, sa vle di ou se yon moun ki engra. Ok. Ou engra on ne peut plus. Kòmsi ou gen dwa rann yon moun yon sèvis epi moun nan al pale w mal. Egzakteman. Sa vle di se sa k granmesi pye sitwon. Se kout gòl. Sur ce, m ap di nou mèsi bokou. Jodi a nou wè m pa kenbe nou twòp. Nou mèsi bokou. Kontinye share, kontinye abòne. Epi, m swete nou pase yon bon weekend. À la semaine prochaine. Mèsi bokou. M renmen nou tout.